Bonjou, bonswa, tout zanmi m yo, kòman nou ye? Kòman nou te pase tout jou yo? Avèk gras Bondye, m kwè nou tout trè byen. Maestro Peter ap pwofite salye tout moun ki toujou rete gade videyo l yo, ki pran ti tan an pou gade videyo Maestro Peter. Mèsi avèk ou menm ki toujou abòne avèk chanèl la, ou menm ki toujou pataje videyo a, mwen remèsye w anpil. Mwen di Bondye mèsi paske li ban mwen lasante, li ban mwen lavi ankò, e mwen kapab kontinye lage videyo pou tout zanmi ki enterese nan mizik lan. Alò jodi a se yon fyète pou mwen paske nou la n ap gade Maestro Peter. Ebyen ou kapab fè sa pou nou, ou kapab abòne a chanèl la, pataje videyo a, anplis tou pa bliye lage ti kòmantè pou nou. Mèsi avèk ou menm ki toujou sipòte m nan sans Bondye mete sou kè w pou w sipòte m lè ou rele m nan nimewo telefòn mwen mete nan intro, nan entwodiksyon videyo a, li enpòtan, li enpòtan. Nimewo telefòn mwen se li menm nou wè ki nan entwodiksyon videyo a, ebyen Bondye toujou mete sou kè anpil anpil zanmi pou sipòte nou, swa nan mwayen ekonomik, swa avèk yon konsèy, swa nan tout sans. Bèl bagay. M remèsye nou anpil. Ke gras Bondye kapab kouvri nou. Jodi a, m pa pote anpil bagay pou nou non, men m pote yon bèl ti mizik pou nou ke n konn tande anpil. Ebyen, m pa gen enstriman pou le moman, m pa gen gita. Gita elektrik mwen li la, men m pa ka jwe l paske aparèy mwen brile, yo deranje. Ebyen, gita akoustik sa, avè l m pral fè w fè ti pratik la. Mèsi. Ok, zanmi m yo, men mizik lan, se pa yon mizik ki difisil, li vrèman fasil. Ebyen, nou konn tande l deja. Ou menm ki gen yon gita akoustik oubyen yon gita elektrik, ou pral gade nòt mwen pase yo, e w ap gade konbyen tan mwen fè sou yo pou w kapab jwe l ansanm avèk Maestro Peter. Ok, nou pral pati. Leve men devan majeste Agno imole, mwen adore ou. Mouri nan plas mwen, pou mwen gen lavi. Si se pa gras ou, pa ta egziste. Leve men devan majeste Agno imole, mwen adore ou. Mouri nan plas mwen, pou mwen gen lavi. Si se pa gras ou, pa t ap egziste. Adore, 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 Senyè m adore, m adore, m adore, m adore, m adore, Senyè m adore. Mwen louwe non w, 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 mwen louwe non w. Senyè m louwe non w. M egzalte non w, m egzalte non w, m egzalte non w. Egzalte non w, Senyè m egzalte. M adore w, m adore w, m adore. M adore, m adore w, m adore w, m adore. Senyè m adore. Leve men devan majeste Agno imole, mwen adore ou. Mouri nan plas mwen, pou mwen gen. pa t ap egziste. Ok zanmi m yo, n ap wè mwen sot chante yon si bèl mizik ke nou konn toujou tande ki se leve men w devan majeste Agneau Immolé, mwen adore w. Ebyen mizik la pa difisil ni pou w chante l ni pou w jwe paske se yon kè chan l ye, ou wè. Se yon atis ayisyen ki chante l e l vrèman bèl. Kisa m pral fè pou nou la? M pral moutre nou kòman pou nou pase akò yo e kijan pou nou fè batman sa. Li pa difisil. Ti batman mizik sa, pou w jwe l li vrèman fasil. Ok? Gen yon kote w ap wè m pase mi minè nan fen akò a. Ou kapab pase, ou ka pase, ou ka pase sòl majè tou, si w vle. Ok? Ou ka pase sòl majè si ou ta vle. Men, ou pral wè la, m pral montre w diferans lan, kote ou ka fè ni sòl oubyen ni mi minè. Kòm se minè n ap jwe, ou konnen se la minè ki se premye nòt la, ebyen, ou pral wè diferans ki sa, ki nòt m ap di w la. Ebyen, Maestro Peter pral montre w fè akò a epi fè batman an menm tan. Ok? Byen pran san w, pran tan w, pran gita w pou gade kounya. Ok, men kijan ou pral pase akò yo, epi an menm tan, men kijan ou pral fè, ou pral fè batman. Batman pa difisil, vrèman fasil, ok? Ou konnen depi Maestro Peter ap montre w yon bagay, li pran tout san l, tout tan l pou l montre w li byen. Ok, si w pa fè l, se pa fòt mwen. Ok, paske mwen menm, m pran tan sa pou mwen montre nou fè akò a. Ok, nou pral pati. Chak tanzantan depi m lage yon videyo, m montre nou nòt yo e m fè nou kenbe l. Ok, la minè, fò nou ka kenbe l kounya. M pa rete kwè nou pral fè m tounen e repase ankò pou m montre nou kenbe la minè. Men, etandone ke se yon sèvis m ap bay, sèvis la lè w ap bay li, fò w bay li byen. Paske, asireman m panse gen moun ki fèk ap gade videyo Maestro Peter, si l ta tonbe sou videyo sa, pou l pa di, a, m pa konn fè la minè, m pa konn fè fa majè, ebyen, maestro a pa menm montre m kòman m kenbe l, ok? Jis, m ap oblije fè sa, paske si m chwazi pran tan m, pran san m pou m montre nou l, fò m gen pasyans lan tou pou m montre nou kenbe nòt la, ok? Ebyen sa k fè tou, lè Bondye mete sou kè nou pou n fè yon jès avè m, nou fè l ap tout kè nou, ebyen konsa tou m ap ban nou sèvis la ap tout kè m. Ok, nou pati. La minè, kòman w kenbe la minè? Ok, la se sizyèm nòt ki nan mizik lan, ok? Sizyèm nòt nan sèt nòt prensipal yo, ebyen sa se sizyèm nòt la, ok? La, gen yon kòd nan sa k rele la tou, ok? Sa se non kòd yo, mi, si, sòl, re, la, mi. Ebyen se pa de la, la kòd la n ap pale a, e pa kòd sa. Ok, se nòt la menm. Kòman ou kenbe la minè? La minè, gen diferans, ou konnen gen la majè, gen la minè, men sa se la minè n ap pale. Ok? La minè w ap kenbe l de dwèt sa yo. Ok, m sonje lè m te lekòl, kòm kounye a sa fè lontan m kite lekòl, le pouce, l'index, le majeur, l'annulaire, l'auriculaire. Ok, elèv mwen yo, si n ap gade la, si m pa byen di l, e pou nou korije m wi, ok? Nou ka korije m. Maestro Peter, Maestro Peter pa gen pwoblèm sa. Depi w wè l fè erè, korije l, ok? Ou ka voye yon kòmantè, di maestro, ou fè yon ti fay wi, ok? Nan sans sa. Ok, la minè, kòman w kenbe la minè? Le majeur, l'annulaire. Ok, sa se de dwèt sa yo. Ou pral pran yo. W ap mete, w ap mete, ban m pi rale kamera pou w kapab wè. Ok, ban m fè yon ti rale l pou w kapab pi byen wè paske m vle fè nou konprann sa m ap fè a byen. Ok, wè. Le majeur, dwèt le majeur la, w ap mete l sou katriyèm kòd. Gade byen, w ap mete l sou katriyèm kòd nan dezyèm kaz. Ok, lè n pale de kaz la, yon kaz, de kaz. Premye kaz, dezyèm kaz. Ok, twazyèm a kontinye. Ebyen, w ap mete dwèt le majeur sou katriyèm kòd, dezyèm kaz. Gade byen, ou wè kote m mete l? La. Epi fò w kanpe l dwat pou l pa touche avèk lòt kòd yo. Lè w frape l, ok, wè sa sou kote l la, pou sa sou kote l la pa mute, ok, wè. Fòk li kapab frape pou l sonnen byen. Men si ou peze l, ou kouche dwèt ou konsa, l ap mute. Ou tande jan l ap sòti? Ok, l p ap klè. Ebyen, w ap kenbe dwèt la dwat sou li, menm si l fè w mal, wè, menm si tèt dwèt la fè w mal make, wè, wè kijan tèt dwèt mwen make, ou pa bezwen gen pwoblèm a sa. Wè, jan l make la, l pa fè m mal paske m gentan abitye avè l. Men lè ou peze l pou la premyè fwa, l ap fè w mal anpil, ata dekouraje, w a dekouraje. Ok. La minè, w ap mete dwèt ou sou katriyèm kòd, sou dezyèm kaz. Epi w ap pran dwèt ki rele le majè, la linè kounya. Gen diferans ant la linè e la minè. E pa menm bagay non. Sa se nòt la m ap pale w epi m ap pale w de dwèt la tou. Oubyen, si nou pa ta konprann, m ap di nou premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm dwèt. Ok. Epi ou mete dwèt ki rele la linè, ou mete l sou twazyèm kòd la. Kòd ki rele sòl la. Ok? Twazyèm kòd ki rele sòl, katriyèm nan rele re. Ok? Epi toujou nan dezyèm kaz la. Ou wè kòman l ye? Epi kounya la, w ap pran premye dwèt la, lendèks, w ap mete l sou dezyèm kòd. Ok, gade byen men, byen, byen, byen. Ban m ranje l yon fason pou n ka byen wè l, paske m pa gen kameramann, e anplis tou m pa gen kamera, se yon telefòn k anfas mwen la. Ok, men m mete l kanpe nan yon pozisyon pou m kapab byen ban nou videyo a. Ok, m ap priye Bondye, e pou Bondye, priye Bondye pou mwen wi fanatik mwen yo, priye Bondye pou mwen, pou Bondye ban m yon bon studio, yon bagay nòmal, klasik, pou m ka fè bèl videyo pou nou. Ok, dezyèm kòd, premye kaz. Epi, pati dwèt anba a, pati dwèt anba a, gade byen, wè kote l ap ye? W ap toujou, w ap fwape tonik lan. Senkyèm kòd, dwèt pous anwo l. Twa dwèt sa yo, yo toujou pozisyone yo. 1, 2, 3. Sou premye kòd, dezyèm, twazyèm kòd. Ok? Mi, si, sòl. Epi sa li menm li sou kòd ki rele la. Ki kòd, ki tonik w ap fwape? Wè, ou pa peze senkyèm kòd la non, men se li menm ki reprezante tonik lan. Ok, nou pati. Wè? N ale. Sa se la minè. Ki jan m fè ti batman sa nou tande a? Tande pou wè. Wè li? Wè li? Pam, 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 pam. Sa vle di yon sèl fwa m fin frape tonik lan, epi rès travay la se lòt yo ka fè. K ap fè. Ou chanje nòt la, menm amoni an w ap fè, ok. Sèl sa tonik lan w ap frape. Men 3 dwèt sa yo, 3 kòd anba yo w ap toujou kenbe yo menm jan. Menm si w ap fè mi minè a, fa majè a, do majè a, menm bagay la, ok. Ou p ap kite 3 kòd anba yo. N ap pati. Ok, la minè. M montre nou kenbe l.